Kouzin. Sa w genyen? Sa w genyen? Nan ki rans ou ye a Gidon la? Nan ki rans pou kounye a Gidon ap jwe, fè jwèt avè w? Ki bagay sa? Kòman sa pran la non? Kounye a w kòmanse frekan? Ouf, anfen. Oh. Oh, men moun yo wi. Bonswa. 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 Nou gen envite. Sa dam sa vin fè la? Bonswa, madam. M te vin kote nou. Bonswa. Ou avèk kiyès? Kiyès sa? Se demwazèl sa ki te ex Wi, men sa l vin fè la? Kòman? Dam ki te mete nou an difikilte semèn pase yo. Poukisa? Men kisa l vin fè la? Li vin klarifye bagay yo avèk nou, se sa l di. Se poutèt sa m. Madanm, sa w vin fè lakay mwen, di l vit pou m tande. Madanm. Si a son moun fou li vin nou vin mete anndan kay la. Men non, li di m li vin kote w. Mwen vini la jis pou m prezante eskiz mwen, paske m konnen sa m te fè a pa t bon. On bèl fwaye, bèl kay. M twouve sa byen. M twouve sa m te fè a li pa t nòmal. Se rezon ki fè m vin la. Paske mwen gen fwaye, mwen gen pitit. Mwen konn doulè yon fwaye lè li tèt anba. Se bi prezans mwen la. Antouka, m felisite w. Ok. M felisite w. Bon, enben, dakò. Ou te mete nou nan cho la, cheri. Madanm mwen te Ou pran konsyans, se trè byen. Donk, mèsi, Jasmine. Akonpanye dam nan mwen, silvouplè. E anplis, si m te konnen Jackson te gen fwaye l, sa m te fè a, m pa t ap janm rive jiske la. Oh. Kisa w te fè? Jis ki kote w te rive? Byen ke m konnen depi Jackson wè m, li pa gen kote pou l mete kò l. Ki Jackson? Ah ah! Ki Jackson? De ki Jackson w ap pale? Jack! Kisa w ap fè la? Ou kòmanse ap pale byen. Fon ti tann. Nou menm ki nan la Pòtoprens, degre soumoun nou an tèlman rive wo. Ou kilote nan nivo sa a pou w antre nan salon lakay mwen pou w ap vin eksplike m ou te kouche a nèg ou, pa sa? Hey, madam. Oh, pa avè m li te kouche a, cheri. Ou wè Jackson, kle kè l se nan men m li ye. Woy. Oh. Sa w vin fè la a, Kaline? Al lakay ou non, Kaline. Oh. Si pou yon fi ta pran Jackson, fò ta pase pa mwen menm. Men ou konnen. Pou m ta ba ou kòman pou. Eh, gade, gade, Kaline, al lakay ou, Kaline, al lakay ou, al lakay ou, Kaline, se twòp, oh. Ou wè Jackson, se nèg pa m li ye. Se lè m pa bezwen l, yon lòt moun ap pran l. Sa k ap pase w la? Jack, men dènye flè w te pote mwen an, m pote yon ti branch. Ah, Kaline, sa e pwovokasyon li ye, wi. Sa e pwovokasyon li ye, Kaline. Eh, oh! Madanm, ann ale. Madanm, ann ale. Lage! Madanm, ann ale. Èske w p ap lage? Sa w fè la? Èske w p ap lage? Sa w fè la? Sa w fè la, cheri? Lizzie! Lizzie! Oh! Lage! Cheri, sa k pase la? Madanm, ann ale tande. Depi kilè w te nan bagay sa la? W ap bat mwen? Bat mwen non! Wi, kouzin ap touye l. W ap bat mwen? Bat mwen! Bat mwen pou li non, w ap bat mwen pou li? Bon, sa k pase la? Bat mwen pou li, m di w! Ou pa konprann sa k ap fèt la? M pa, sa w vle m konprann la? An, ou oze mennen fanm ou anndan lakay Jackson pa voye non! Pou pa fè m dòmi nan prizon pou aswè a la. Lizzie, bagay sa yo pa t konn ladan non. Jackson al chache fanm nan mennen l ban mwen. Oh. Ou manje gèp jodi a? Ey, Lizzie, sa k pase la? Madanm, oh, ou fè m fò konfyans m ouvè kay moun yo ba w rantre, epi e sa w vin fè la? Franchman, se ka tiye w la wi. Oh, ou gen kran anpil machè. Madanm, ay ale. Ay tande. Ou genlè fè l ale. Ale tande. Ou fè l ale. Kisa w te bezwen Lizzie? Ou fè l ale. Oh, ou menm ki kite fanm sa antre la. Jackson, gad, gad Jackson. Pa manyen m non, tande. Lizzie, ban m vè a, ban m vè a. Mouye m pran kalòt. Menm lè m ta vle bay vag, Madanm Jackson deklare m lagè. Ok, tu auras la guerre. Sa k pase la cheri? Ou kite l ale Jackson. Ou kite l ale. Ou bat mwen pou fanm ou epi anplis ou kite l ale. Kouman m bat ou pou fanm mwen an? Kote l? Ale Lizzie. Jackson pa mwen. Jackson ale. Ale. Nan eta Lizzie ye la la. Lizzie ban m vè la. Non! Non! Lizzie ban m vè la. Ban m vè la. Lizi, se pa fòt mwen, mwen fi a, ou pa wè fi a se on moun fou li ye? Mwen m wè se on moun fou li ye, ann ale. L ale, Lizi, l ale, l ale. Lizi. Manman la voye l tonbe la ankò. Wi. Manzè gen kran anpil. M sezi pou fi a, wi. Ou ap kite pou l touye l? Pou l te touye l?